Maestro Valdo ki se mizisyen Misty ekri yon lèt pou li fè konnen ke li pap travay avèk atis ankò. Bonjou, bonswa avèk tout fanatik YouTube Sandrine Talva yo. Jodi a nou tounen bak avèk yon lòt diferan videyo pou nou. Nou deja wè de kisa nou pral pale. Eben, avan nou antre nan videyo a, n ap fon ti kite nou avèk intro a pandan ke m ap montre nou kòman pou nou abòne ansanm avèk chanèl la. Ti dam sa n ap gade la e nou wè sou bò goch videyo a ki t ap danse a rele Nancy Dorleans. Li te gen sèlman 25 an. Li te ansanm ak Sébastien Petit, yon lòt jèn dansè. Yo te soti al nan yon repetisyon 23 jen 2020 nan Villat, Petyonvil avèk Misty Jean. Jèn sa yo ki pa t janm tounen lakay yo depi jou a ta pral jwenn lanmò yo. Apre fanmi yo fin lanse yon sos sou rezo sosyal yo, lameri Taba ta pral dekouvri kadav yo boule nan yon zòn inivèsite Inikwa, pi wo anbasad ameriken, madi 24 jen 2020. Mèkredi. Selon Gertha Doléance, yon matant Nancy, atis Misty Jean fè konnen se a Sébastien li te pale, li pa t gen rapò dirèk ak Nancy. Misty Jean eksplike aprè repetisyon an li te depoze demwazèl la plas Sen Pyè anbasad ak Sébastien. Sikonstans lanmò 2 jèn sa yo toujou pa klè. Anpil reyaksyon sou rezo sosyal yo, divès sitwayen eksprime endiyasyon yo aprè sa k pase a. Aprè lanmò Nancy ak Sébastien, mayestwo ki t ap travay ak Misty Jean, Jean Louis Stanley Valdo anonse li p ap travay avèk atis ankò. M pral li lèt la pou nou pandan n ap li l ansanm avèk mwen. Le Maestro Jean-Louis Stanley Valdo, connu sous le nom de Maestro Valdo, batteur, bassiste, guitariste, compositeur, qui s'était engagé auprès de chanteuse Misty Jean en tant que maestro, tient à informer le public de la presse par la présente de sa décision de mettre un terme à leur partenariat pour les raisons personnelles. Merci, Maestro Valdo. Sa se yon lèt Maestro Valdo ekri aprè lanmò 2 jèn sa yo pou li fè konnen ke li p ap travay ansanm avèk atis ankò pou yon rezon pèsonèl. Aprè lanmò sa, atis Misty anonse li ranvwaye live li ta pral fè 2 jiyè a kote Nancy ak Sébastien ta pral danse ladan. Alò, mwen di mèsi avèk ou menm ki gade videyo a. Nou pa la pou nou jije, nou pa la pou nou di se sa, se pa sa. Alò, nou swete lajistis li menm, li fè travay li. Mèsi ankò.